tout sa l fè, tout sa administrasyon kominal la fè, li fè l an konfòmite avèk lalwa. Dabò, si byen an, si tè a, li relve di domèn prive de Leta, ebyen lalwa fè meri a jesyonè privilejye. Dezyèmman, si se yon byen san mèt oubyen yon byen ki tonbe an dezerans, e ke byen san mèt la, li pou Leta, a se moman la, otomatikman, lameri vini jesyonè privilejye. Twazyèmman, si w ap konstwi yon kloti, w ap fè yon kloti nan komin nan, nan kad ibanizasyon, ebyen, lameri entèveni pou l gade sa w ap fè a e pou l fè w peye yon taks. E aprè taks sa a, w ap pral, taks sa a li rele dwa dalinyeman, dwa dalinyeman. Mentnan, si w ap fè yon konstriksyon, a se moman fò w gen yon pèmi de konstwi. E lè w ap vin avè l, fò w vin avèk tit de pwopriyete w, e fò w vini avèk plan an, pou ke enjenyè nan meri a, pou yo gade l, pou yo wè èske l konfòm a plan dibanizasyon ki genyen. E lè sa a, w ap peye yon redevans pou sa. Donk, gen lòt fason ke yo kapab entèveni ankò. M kwè se Mèt Fanfan ki pral entèveni sou kesyon sa a, sou kesyon ekspwopriyasyon pou koz ditilite piblik. Mèt Fanfan, èske genyen yon kad legal oudimwens yon referans jiridik ki fè de kolektivite teritoryal yo yon otorite ekspwopriyant? Si wi, pa ki pwosede yo dwe pase pou yo ekspwopriye yon sitwayen oubyen yon antrepriz? Merci, Maître Marchal, pour cette question d'utilité publique, bien entendu, e ki pral ede nou pou nou pote yon ekleraj e pa rapò a anpil konfizyon ki genyen atò ou a rezon sou kesyon ekspwopriyasyon. E premyèman, kisa ekspwopriyasyon an ye? An tèm senp, ekspwopriyasyon se yon opòtinite ke lalwa bay Leta, antan ke jesyonè jeneral de la Repiblik, pou ke Leta ka entèveni o bezwen pou ke li pran yon byen nan men pwopriyetè li ki se yon sitwayen pou l mete l o sèvis tout lòt sitwayen yo. Sa yo rele ekspwopriyasyon. Men pou fè sa, lalwa bay kondisyon pou fè l. Youn nan kondisyon pou retire yon byen nan men yon sitwayen, se pou dedomaje l. Sa vle di fò w peye l valè ke byen sa a li vo, de manyè ekitab. Donk, premyèman, se nan konstitisyon an e ke gen yon dispozisyon nan atik 36.1 an. Dezyèmman, gen yon lwa espesyal sou kesyon sa, se lwa 2 jen 2006 la, ki bay lakomin atitid, opòtinite nan atik 198 la pou li ekspwopriye nenpòt ki moun, nenpòt ki enstitisyon, gen kèlke ti esepsyon ke lwa fè, pou ke li pran yon byen nan men yon patikilye nan kondisyon n sot di la pou yo dedomaje l, ebyen pou yo mete l o sèvis tout, nou te kapab di, kolektivite a. Sa yo rele ekspwopriyasyon pou koz ditilite piblik. Pa pou meri a, pa pou mè la, men se pou tout popilasyon an. Donk, se sa k fè nou pral wè, pa egzanp, nan meri Dèlma, meri a pran tè ki nan 49 la, swivan pwosedi la, li te mande ki moun, li te some moun ki genyen e ki gen pretansyon pou yo vini avèk pretansyon yo pou yo te ka dedomaje l. Menm bagay la pou kò ponpye, menm bagay la pou kote yo fè lise a, menm bagay la pou yon pakèt lòt enstitisyon ke nou wè meri a enplante. Donk se te menm pwosedi la. Donk wi, lalwa bay meri yo dwa sa a, li ba yo opòtinite sa a pou yo retire yon byen nan men yon patikilye avèk lè kondisyon pou yo dedomaje l, pou yo mete l o sèvis de la kolektivite. Mèsi. Ki mòd difikilte ke ou rankontre nan komin Dèlma nan kad ekspwopriyasyon? Mwen kontan kesyon an. E m tande, efektivman, m tande Mèt Lamour, m tande Mèt Fanfan. Ya di tout pwoblèm ke nou menm nou rankontre Dèlma, pou nou ekspwopriye moun yo, se pwoblèm tit de pwopriyete. A chak enstan meri a rive nan yon espas, kòmsi pou li travay sou yon espas, moun nan di tè a pou li, nou bezwen ekspropriye l, nou pa janm jwenn yon moun ki parèt avèk yon tit de pwopriyete ki pèmèt ke nou ekspropriye, nou fè tout sa lalwa mande nou pou nou ba yo kòb. Se yon sèl kote, se nan Dèlma 19 li ye. Sètadi nou rive yon kote, nou konnen anpil moun k ap spoliye, k ap pran tè ki pa pou yo. Se yon pratik ke li ye. Lè ke nou rive nan yon seri de bagay, yo toujou plis fè chantaj avèk meri a pou yo vin ofri w, olye ke yo vin avèk papye. Lè w mande yo papye, yo prefere al nan medya pou yo kapab montre ke ou meri a ap pran tè yo. Sètadi nou rive nan yon kote, nou genyen ni Dèlma 75, kote ke nou mete lise a. Nou goumen avèk moun yo, nou mande yo papye pou nou fè nou al, paske nou konnen se tout tè sa yo, se yon pakèt espas ki se espas pou Leta, paske pa bliye ke moun yo te rive yon kote yo boule kadas. Yo fimen dife nan kadas depi lò, sètadi depi se tè Leta genyen, tout tè se pou yo. Sètadi se yon pakèt fanmi, ou tande se fanmi Polinus, ou tande fanmi Edouard, ou tande yon pakèt fanmi. Tout sa yo se yon seri de pwoblèm ke nou rankontre. Lè w rive ou rankontre yo, lè w pou bezwen papye ou menm pou ekspwopriye, ou pa gen papye. Paske yo konnen depi yo vin avèk yon fo papye, nou pral enskri an fo, li pa bon pou yo. Sètadi nou menm nou kwè ke se yonn nan difikilte nou rankontre. Se sa fè w wè tout tè yo bezwen. Olye yo vin pale avèk meri a pou yo di kisa ke n ap fè, yo pa janm gen papye pou nou ekspwopriye yo. Se ap pou yo prefere pase pa vwa anòmal pou yo kapab di ke meri a vòlè tè yo. Sètadi mwen menm jiska prezan ke nou genyen, nou mete yon moun an defi pou yo di w ki tè nou pran, nou si ke meri a pran yon tè, kisa nou fè avè l. Nou pa gen tè pou nou pran pou nou bay ni fanmi, w ap wè tè ke nou genyen, kote nou fè bibliyotèk la, kote nou fè e nou fè e ponpye, plas piblik, lise, lekòl kominal, tout tè sa yo, yo di nou meri a se vòlè nou vòlè. Jiska dat, aprè nonb de tan, menm si yo vin a papye, n ap fè yon jan pou nou ekspwopriye yo, nou ba yo chans sa ankò. Sètadi pou nou kapab montre nou pa janm rantre nan bagay ki ilegal. E ki fè yo fè l? Se paske nou pa negosye. Si ke meri a t ap negosye avèk yo, yo bay, yo pa t ap janm al di w ap fè lòt yo, yo pa janm site non nou. Men yo toujou site non meri Dèlma. Ok. Mwen menm, dezyèm difikilte ke mwen rankontre Dèlma, se tèlman gen gwoup de gang k ap mache pran tè e pran kay avèk jijman egzekite. Gen youn ladan yo, yo di m ki rele tèt li Preswa Jedi, ke m pa konnen ditou. Yo di m ke se yon moun ki soti nan sidès komin Bèlans, nan zòn Bèdoranj, ki di ke li se kouzen m, li se frè m. Mwen menm m soti Gonayiv. M pa t konn papa m te fè pitit nan zòn sa. Sètadi mwen menm di moun yo, depi nou tande yon moun ki di w li se frè m, li se kouzen m, fè lapolis arete l, voye l nan tribinal pou epi di l ke rele frè l. Se sa sèlman m te ka di nou, paske pa pran nan chantaj, kesyon moun rive ap pran afè moun, di ke se meri a, se pa meri a e se pa majistra jodi k voye yo, se konsa yo itilize non pou fè dezòd. Se sa sèlman m te ka di w, e se youn nan gwo difikilte pa m nan Dèlma. Majistra Wilson Jeudi, si w ta gon dènye mesaj pou sitwayen ak sitwayèn nan komin ou an, se kisa l ta ye? Mèsi. Dènye mo m te kapab di yo, e n ap travay anpil nan komin nan. Nou fè anpil wout e gen anpil wout ankò ki rete pou nou fè. Paske wout yo k fèt yo, se taks kominal ki fè yo. Se moun ki peye, yon ekip moun ki peye, epi yon ekip ki pa janm vle peye, menm ekip ki pa peye a l ap rete tann wout. Wi, sa rive. Men toujou ankouraje moun yo ki bò lakay nou. Pafwa nou gon plak, fè moun yo vin peye enpo avan menm ke n ap mande, nou bezwen wout, nou bezwen wout, men se pa lòt kote kòb yo sòti, se kòb taks moun yo. Le pli souvan nou jwenn pafwa se yon seri de ti moun ki pa kapab, des petites bourses ki plis anvi peye taks ke moun ki kapab peye taks yo pou y al peye taks. Mwen ankouraje moun yo, silvouplè, al peye taks pou ke meri a ka kontinye ba nou sèvis. Mèt Fanfan, Mèt Lamou ak Majistra Wilson Jeudi sot eksplike nou ki lyen ki genyen ant administrasyon minisipal la ak zafè tè. E yo fè nou konnen tou ke administrasyon minisipal la, li se yon otorite ekspwopriyant. Majistra te pwofite pou l fè yon ti pale de ansanm de difikilte li rankontre anndan komin nan nan zafè ekspwopriyasyon ak moun ki ap monte sou tè moun san ke yo pa gen tit ak kalite pou sa. Konsa, nou panse ke ansanm de enfòmasyon sa yo pral itil sitwayen ak sitwayèn anndan komin nan pou konnen konbyen yo dwe pridan ak vijilan lè yo ap fè tranzaksyon nan zafè tè. E an menm tan sa tou, nou dwe pwofite pou nou raple sitwayen ak sitwayèn yo, kèlkeswa moun ki di se lameri ki ekspopriye l epi se ak medya sosyal yo, se ak medya tradisyonèl li sèvi kòm tribinal pou l pale anpil, se ke se yon moun ki pa genyen bon papye nan men l.